Real bat. A pa jwèt vre non papa menn. Sè, mwen m panse Real ap pèdi. A dènye minit wi papa menn. A vye Ramos menn. Ah. Barcelona kounya ap tann. Misye nève monchè, bon Barcelona pap chanpyon. Oh oh. Men gade. Mesye. Oh, sa gen la papa? Sa gen la? Nèg poze frè, m konnen. Poze. Ah, m pa ka mennaj mwen la papa. Fin damou nèt papa. Ah, m pa okipe w papa. Antouka mesye mwen m pa ka rete non paske gen lòt, gen lòt, gen lòt, gen lòt. Ah, m pa. Yo mesye. Yo. N ap pale. Kot fanm nou la? Yeah. N ap pale men. Ale, non, frè. Ok bro. Ah, misye fin damou nèt. Mwen renmen misye non. Fanm nan toujou ap pale misye. Tèt li la kale. Fanm nan toujou ap pale misye mal e fanm nan. Woy, gade li, pitit, e ou vin bèl. Ah, ki vòl sa? M ap fè efò. Ou menm tou, ou byen bèl. Bon, e ou pa janm pase wè m. A pa pase wè jodi an. Ou pa satisfè? Non, pa tèlman. Kòman ou ye menm, sa ou ye? Ah bon, mwen m la. W ap fè bon bagay? Pitit, bon bagay se rès. Ah, m te sispèk sa. An palan de sa menm, a kiyès mwen renmen la? Ah, Max, poukisa? Sa, ki Max sa? Kòman sa? Fè m wont franchman. Yon ti gason lèd konsa, tèt li plat, ouch mon Dieu. La w ap mal pale. Kòman m ap mal pale a? Non, pa fè m sa. Talè, talè. Ban m di w, m se zanmi w, pa vre? Ya, ou se zanmi m. Si m wè yon bagay ki pa bon, pa di w li. Non, ou ka di m sa, men ou pa ka rive sou mwen konsa, ak kiyès m renmen an. Sa k genyen, li pa bon? Èske w wè l bon? Oh. Nan je pa w. Daprè mwen, l bon. Mwen, m pa wè sa, non. E vre? M trè pa renmen l bon. Poukisa w pa renmen l bon? Ah, yon vye ti nèg konsa. Sa w wè la? Sa w jwenn nan li? Sa w jwenn nan li? En fait, c'est mon homme, ok? Ton homme, vraiment? Ouais, je l'aime. Tu l'aimes? Yeah. Bonne chance. Merci. Tande ta tifi a. Pandan w ap pale mal la, men li deyò. Ou sûr? Wi, m tande. Ou konnen m pa menm byen bèl li a ti gason ret pale avè l deyò a wi. Ah, m pa okipe w tande. Bonswa medam. Se zòn nan m rete? Pi wo a. Non, se ke chak jou m misye m chita la, nou pa janm bon pase bagay sa yo. Sa ka rive. Men pou nou pa la, nou pral kondwi, men misye pa kondwi. Pa gen pwoblèm, m konnen ou ta deja pi wo a. Non, ou konnen. Ou pa ka ale pou kont ou, nou di a, nou pa ka ale pou kont ou. N ap akonpanye w, bagay sa yo. Ou pa, si w tonbe nan wout la, nou ka leve w. Tonbe? Ou trè dwòl wi, ann ale non. M vin kay tifi a kareman gad sa l fè m. Li konnen m pa menm alèz avèk ti nèg sa wi. Franchman si m konnen m pa menm vin la menm. Pèdi tout tan m vin lakay li epi vye nèg sa mwen m pa ka wè ti nèg sa sanm gentan gate la depi m wèl tout sanm tounen vre humm anfen map tann li tou. Chéri. Kòman ou ye? M anfòm, e ou? Sa va. Epa m pa janm wè w. Dat ou di m w ap vin la e kounye a w vin la, kilè w vin la? Ah, m te kanpe anba, m t ap pale ak kèlke patnè, men sa fè m vin jwenn. Humm, e sa manman avè w la ye? Ou pa bezwen pale, ann antre. Ann antre cheri. Ok. Chita non cheri. Oh cheri Li se zanmi w? Wi. Cheri. Sa w gen la cheri? Ah, m pa gen anyen chou. Chita non, e pa w chita. M pa anvi chita. Cheri kisa m te di w? Kòman sa? M pa sonje sa w te di m. Ok, ann kite sa, apre sa n a pale de sa, ok? Byen, ok. Men sèlman m sonje ke m toujou di w gen tip damitye pou fè. Ok? Cheri, nou gentan pale sou sa. Chita. Sa konnen yo bezwen fanm. Fanm? Tankou nou pa bezwen nèg. Sa nou pa bezwen. Sa yo m ap gade la? Yo menm ka bay nou yon goud menm. Piti. Ou ka abiye nou, ou toujou la. Pitit o, moun sa yo pa gon goud nan bouda yo, pitit o, donk se fanm. Mwen menm tout afè m se bin. Oh, tèt chaje men Vava wi. Oh. Kote limena sa? Oh, sista. Kòman nou ye? Ah, nou anfòm wi, ou menm? Mwen la wi, m poze. Kòmsi m wè w gwosi pitit. Ou toujou ap pase moun nan betiz. Nan betiz? Ah, ou gen pou wè tou, monchè, sou kè nou. Alò, de ti kokobe wi. Egzakteman. Pitit, mwen m gon goud nan dèyè non, m gentan takse youn mande la, m di m swaf. Sa. Oh, l swaf. Kot n ap ale la? Kouni pitit, n ap rive pi ba la, n pa gen anyen serye n ap regle non. W ap sòti? Non, la m te chita wi, m wè nou lage baz nèt, m pa janm wè nou. Pitit, nou gen bagay serye n ap regle pitit, nou pa gen tan kounya, n pa gen tan. M kontan wè w pitit. M kontan wè w tou wi. Ale m ale m ale. Byen ale sista. Ok. Oh, dat m pa wè medam yo mesye, m kontan wè yo wi. Monchè, yo te manke m wi. Ou te manke m tou cheri. Bon, poukisa w pran tout tan sa pou w vin la? Ey, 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 talè, talè, talè. Bon, tankou ou menm gwo konsa. Ou pa konn di moun bonswa? Ey, Sofia. Yo pa montre w di bonswa? Kote w sòti nan mòn nan? Yo pa montre w di bonswa? Bon, sa m gen la? Tande. Pa tande ke se sa k gen la. Ti gason sa m deja pa vle wè l. Epi non sèlman l vin la, menm bonswa l p ap di. Bon, kote w ranmase sa? Hein? Vye bagay sa yo e kay mèt yo kite yo. Cheri, ou konnen, si gon bagay ki pou di, se avè w m gen pou m di l. Ok? Avè, non m la, si gon bagay w ap di, ou ka toujou di li. Cheri, pa enkyete w, m ap jere sa. Ok? Sa w pral jere a? Fè nèg ou ale. Oubyen mwen menm, mwen prale. Paske m pa ka wè tout san m gentan tounen dlo. Ou te prefere si m genlè a prale wi. An? Ou prefere grimas ou an olye de mwen menm? Lave bòtòs ou ale. Se ok. Bye bye. Al fè wout mwen. Ah mesye, e sa di nou ke m vin lakay li, l mete m deyò pou yon ti grimas, pou ti bebe menm ke m te jwenn li. Konbyen moun pa t genyen devan lakay mwen? Men l p ap janm fè sa l fè a ankò. Epi tonton sa tou, m p ap ba l vag non, m gen pou m kwaze avè l a de nan lari. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou konnen ke m pale w, m di w m pa fè tout tip damitye. M pa reponn zanmi w nan pou yon sèl rezon, akoz de nivo dedikasyon w. Ok. E sesi di, se paske m renmen w anpil ki fè ke m oblije tolere sa ki fè ou pa gentan wè pwent vi li deyò m al lakay mwen. Cheri ekskize m men pa fòt mwen, m pa t konnen si l t ap reyaji konsa. Men depi oparavan ou pa t konnen ou te gen tip damitye konsa? Yo, sa n ap fè pou medam yo menm? Ah, n ap poze sou yo menm, nou pa pot sou yo menm. Non, bon, yo ba nou randevou pou n al kote sou plas sa. Ah, men si yo ba nou randevou, nou pa prale menm. Ah, mwen ka bon, medam yo, bon, m byen renmen ti fanm avè l la. Ebyen, nou prale, n ap jere yo. N ap jere sa menm. W ap fè la? Ebyen, yo n ap ale frè m. Rele m wi menn. Di m sa k tonbe. Yeah. Men wi, men m panse li pa t ap rive nan yon nivo konsa. Sensèman cheri. Franchman. M deranje. M pa t panse ke m t ap vin la, m t ap jwenn tout makakri sa yo pou m pa ladan l. Ou konn tanperaman m nan. Se pa m di w m ap ranje sa cheri. Li p ap vin la ankò epi m panse nou p ap rankontre ankò pou jan de bagay sa yo repete. Ok, m swete ke tout bagay ok. Ebyen ok cheri. Aprè sa tout bagay bon. M kontan wè w. Mwen menm tou. Ou pa bo m non? Men mwen l fè fanm wi. Li te pi mèg. Bye bye.